plizyè lane, Sant Spòtif Pak Sèj Bènadèl, ke tout moun konnen pi byen sou non tèren Deriso a, pa sispann soulve gwo deba nan emisyon radyo, sou gwoup WhatsApp ak lòt medya an liy yo. Tèren sa a ki te fèmen akoz chantye l ki te kòmanse depi nan ane 2011, kisa ki fèt ladan l, sa k rete pou fèt, ki fè l poko operasyonèl 12 lane aprè? Daprè listwa yo, tèren foutbòl sa egziste depi nan ane 1966, lè sa a l te twouve l nan mache piblik Miragwàn nan. Akoz pwoblèm espas, yon komite ki te gen ladan l Nannan Rikès, Agwonòm Jadòt, René Clervil, Wilfrid Genois pou n site moun sa yo sèlman, te fè demach bò kote Joe Dorlus pou fè kado yon bon valè tè pou fè tèren an nan zòn Dèriso, daprè youn nan pi ansyen gwo foutbolè Miragwàn konnen yo, Derizier Julner. Pou yo vin fè li sou tèren Dèriso a. Men pa t gen plas, yo te jwenn avèk Ti Joe Dorlus, yon mesye yo rele Ti Joe Dorlus, mèt tèren an. Sa ou wè k fèt la. Se te Wilfrid Genois, Nannan Rikès. Kouman rele papa Tchamengòl ankò? René Clervil. René Clervil, e tout moun sa yo ki te met ansanm pou al kote Ti Joe Dorlus, fè tèren. Y al kote Wilfrid Genois, Jadòt avèk Nannan Rikès, y al kote Ti Joe Dorlus, y al mande l, paske se te zanmi yo, y al mande l, li di nèg yo, soyez bienvenus, yo ba l lokal la. Yo ba l tè a. Tèren sa kòmanse 11 novanm, le 11 novanm 1975. Malgre plizyè chanpyona ak gwo jwè foutbòl ki te konn jwe sou li, tèren Dèriso a pa t janm rive konstwi. Se jis nan lane 2011, prezidan Michel Joseph Martelly te deside konstwi tèren sa a ak tout plas Kafou Dèriso a, ki se 2 pwojè laprezidans. Malgre se te nan lajan Petro Caribe a, nou pa rive jwenn ki kantite kòb egzat ki te depanse pou tèren sa a, puiske pwojè sa a pa t nan pwogram envestisman piblik, PIP, si n ka kwè Serge Delva Gaspard, k ap jere tèren sa a depi 25 lane, daprè sa l di. Li m antre Pòtoprens vin kote l, e l ap fè ni plas piblik la, ni teren foutbòl la. Epi antre nan Palè Nasyonal, misye rele nèg Sekosa yo, misye mete m chita Sekosa, Sekosa misye gen 2 pwojè Miragwàn, e m ap fè pou vil sa a, egal antann avèk Sègo, kèlkeswa sa Sègo mande nou nan plan an, fè li, men mwen menm, m ap finanse l, laprezidans ap finanse sa a, e pou nou fè 2 bagay sa yo. Men sof ke Sègo, nan plas piblik lan, m pa vle moun yo fè festival pou kraze bagay yo, n ap fè, n ap kreye yon opòtinite sou teren, nan sant espòtif lan, pou nou fè yon kyòs kote mwen menm lè m bezwen fè kanaval mwen, festival mwen, pou m vin jwe. Etan done se te yon pwojè laprezidans, prezidan Michel Joseph Martelly te bay premye pitit gason l, Olivier Martelly, responsab tout pwojè laprezidans yo. Fim Sekosa ki te jwenn kontra pou egzekite pwojè pak espòtif Serge Bernadel la, te kòmanse fèmen tèren sa a nan dat 11 jen 2011 epi demare avèk konstriksyon yo yon mwa aprè, daprè Derizier Julner, ki fè konnen tout bagay sa yo pase devan je l. Selon mesye Derizier, tout sa tèren an t ap bezwen pou fini, tankou kapèt, poto pilòn, jeneratris, chèz, tout te deja disponib nan depo fim Sekosa ki t ap egzekite pwojè sa a. An jiyè, teren demare. Tout bagay la, mèt kwè m, tout bagay la. Menm jeneratris la, poto pilòn yo la. Pelouz la la, se Espay ki te fè kado. Li chanje yon pelouz, yo bay yon bèl pelouz. Mwen menm m sètifye, tout bagay yo la, poto pilòn. Se konsa? Wi, nan se konsa. Si reyèlman tout bagay te deja la pou finalize travay tèren an, kisa k anpeche tèren an fini? Politik! Pou nèg ka di se yo ki te fè, yo ki fè yo bloke l. Yo te fè yon premye vestyè pa dèyè a, yo jije l pa bon, yo refè yon lòt. Nou p ap fè pèsonalite, kòb la te tonbe nan men yon moun, yo refè yon lòt. Men ki pa konfòtab. Aprè manda prezidan Michel Joseph Martelly te fin rive nan bout li nan ane 2016, ta sanble manda l te tou bout ak travay ki t ap fèt sou pak Serge Bernadel la. Daprè ansyen majistra Miragwàn nan, Serge Degaspard, Sekosa te kanpe tout travay yo akoz rès lajan laprezidans pa t gentan peye l. Depi lè sa a, soufrans tèren an te kòmanse. Aprè siklòn Matthew nan mwa oktòb 2016, Federasyon Entènasyonal Foutbòl Asosyasyon, fifa, te vini avèk yon pwojè solidarite pou ede tèren ki te sibi domaj nan Gran Sid la pandan pasaj siklòn sa a. Chak tèren ki te anrejistre epi valide yo te genyen 48 000 dola ameriken ki te disponib pou yo. Responsab Rangers FC Miragwàn nan, Serge Delva Gaspard, ki fè konnen l te mete 3 tèren nan pwogram sa a, pami yo Pak Serge Bernadel pou benefisye kòb la. Avèk kòb sa a ke anpil moun estime ki te kapab fè sifas tèren an, ann atandan, Serge De Gaspard ak direktè depatmantal NIP Spò a, Peterson Desormeaux, yo menm yo te deside fè yon lòt vestyè paske daprè yo, premye vestyè Sekosa te konstwi a pa t alawotè tèren an. Yo te gen yon pwojè 48 000 dola ke FIFA te mete a dispozisyon pou pwojè yo, bagay sa yo. Nou menm nou te chwazi fè yon vestyè ki pou omwen alawotè de teren foutbòl lan, paske sa vestyè ke nou te genyen Sekosa te bay la, li pa t bon, li pa t alawotè de teren an, nou t ap kite l pou n fè kafeterya, eksetera. Epi nou fè l. Bon, gen de nèg k ap pale di kòb sa a te dwe fè sifas teren an. Nèg yo pa konprann sa k yon teren foutbòl. Nèg yo pa konprann sa k rele yon teren foutbòl ki gen estanda entènasyonal. Pandan anpil moun rete kwè se Sègo Mayi-Moulen ak Peterson Desormeaux ki pa gen volonte pou fini travay tèren an, Serge De Gaspard fè konnen l fè anpil demach deja pou fini tèren an, menm si se an tè bati. Men pa gen mwayen ki disponib, paske selon li, Travo piblik te remèt yo yon pwofòma ki evalye a wotè de 12 a 13 milyon goud. Se youn nan bagay ki kòmanse fè m dozado a prezidan Jovenel, paske m lage nan dengonn li chak jou, m te di l nan kanpay ke n ap fè sou teren an pou li, e se sou teren an tout kanpay misye fèt. Lè misye fin kraze Okay, lè l vin Miragwàn, misye wè n kraze rekò Okay la, m di prezidan, mwen menm tout goumen m ap fè a la, e se la nou fè sa w wè n ap fè pou ou a, ou gen yon grenn bagay w ap fè nou kado Miragwàn, se fè finalite teren an pou nou fè sifas la, konprann? E vwala ke sou prezidan Jovenel, direktè kabinè misye ki te Lalo, minis Lalo se yon nèg, se yon òm de foutbòl, misye se dirijan Sen Lwi di Nò, e se sou misye nou fè kòmanse fè demach yo, mwen menm avèk prezidan Dadou Jean Bart, prezidan federasyon a lepòk, n ap goumen a misye pou l fini teren foutbòl sa a avèk materyèl ke nou te genyen ki nan Sekosa yo. Enben, sa pa fèt, yo pa t janm rive fè sa pou nou. E materyèl sa yo, misye, sèten yo pran yo sa avè yo, y al fè, y al fini Sen Lwi di Nò oubyen m pa konnen nan blòk sa yo. Then, depi lò, mwen, m ap fè demach toupatou pou m wè kisa nou ka fè pou n fini teren foutbòl sa a, menm si se an tè bati nou ta ka fè l jwe. Konprann? Nou pa kapab, nou pa ka jwenn mwayen yo. E mwen menm, m al chita deja avèk menm travo piblik, a minis travo piblik, m fè tout demach sa yo. Nou gen yon pwofòma ke travo piblik fè pou nou, enjenyè la, enjenyè Jimmy de travo piblik ki fè li. Li, ant materyèl travo piblik yo ke Leta ka mete an disponiblite nou, pou gaz, pou sèvis, e moun k ap bagay, gazon, tout kalite sa yo, menm si n ap fè teren an tè bati, Pwofòma a, m kwè l te monte prè de 10 a 12 a 13 milyon de goud ke n ap bezwen pou. Selon anpil jèn k ap jwe foutbòl nan vil Miragwàn, akòz tèren ki pa genyen nan vil la, sa lakòz vil la manke pwodui jèn jwè foutbòl epi ti grenn k ap fè efò yo manke vizibilite. Pou Valery Rubin ki chanpyon plizyè fwa deja sou tèren Dèriso a nan chanpyona entèskolè ak ansyen klèb li Rangers FC Miragwàn ki kounye a se manm Sansasyon Foutbòl Klèb, Yon tèren nan vil Miragwàn jounen jodi a, se yon gwo nesesite. Se yon gwo nesesite l ye. Lè ou jèn, w ap grandi nan yon komin ki pa gen tèren foutbòl, pa gen yon sant espòtif pou w ap jwe foutbòl nan komin nan, m panse li koz anpil dega. Paske nou wè anpil jèn ki la ki anvi jwe foutbòl, ki gen talan e ki pa gen kote pou y al jwe foutbòl. M panse li se yon nesesite. E menm jan ak tout bezwen. Valery Rubin ki di l gen nostalji lè l sonje bèl aksyon l te konn fè sou tèren Dèriso a, lanse yon mesaj a tout otorite yo nan depatman Nip lan pou mete tèt yo ansanm pou fini ak travay tèren an. M ap di tout otorite ki konsène atravè vil Miragwàn e atravè depatman e pou yo met tèt yo ansanm paske tèren foutbòl la li ap itil pitit ou. L ap itil mwen menm paske li trè enpòtan pou otorite yo panse sou tèren Dèriso. Jiska mwa dout 2023 a, Pak spòtif Serge Bernadel la klotire, vestyè ak graden yo konstwi, pi gwo travay ki rete pou fèt, se sifas tèren an ki fin tounen yon chan bayawonn kote se gadinay bèf ak kabrit yo fè sou li. Kèk moun ki pa gen kote pou yo rete, rantre epi abite ak tout fanmi yo nan espas ki konstwi pou vestyè ak blòk administratif la. Se bagay yo di. M t al fè m yon ti kay anlè a la, yo tèlman mande m chè pou kay la pou m bay kòb pou m peye l. M panse gen 2 mwa la wi. Jocelyn Henry Claude, Flamax FM.